fight against COVID-19 is far from over despite 10 straight days with no new cases reported in Dominica. That's good news, so people, let's all E konsa sa ye, konsa sa ye la. In the meantime, continue to observe the rules and regulations. The police have arrested a number of people and they are asking to please obey the rules and the regulations, the curfew rules that have been implemented. Nou pa neglije swiv ijyèn yo, pa neglije lave men nou, itilize kach ne, toujou itilize alkòl, lave men nou dri, 3 mèt de distans la, toujou fè pran dè prekosyon mezanmi. Itilize prensip otorite yo bay yo, itilize yo, paske bagay la kòmanse rèd, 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 rèd. Nan peyi Etazini, peyi Lachin, an Espay, anpil, anpil, anpil moun viktim, moun mouri. E pa bliye m te di nou, nan peyi kote m ap viv la, ki se Ladominik, tou prè Matinik, Gwadloup, Sen Maten yo, Sent Lisi. Nan peyi Ladominik te gen 16 moun, se te gen 16 ka. M di sa plizyè fwa, te gen 16 ka. Genyen 8 moun ki bon, ki geri. Yo voye 8 moun sa yo lakay yo, te gen lòt 8 ki t ap pran swen, men m poko fè nouvèl pou m konnen kòman sa ye. Se de prekosyon y ap pran. E m sonje mwen menm m soti nan lari depi vandredi. M sot nan lari, jodi a m pran lari ankò paske yo pa dakò moun soti pou wikenn. Randevou a se 6 pou 6 nan jou lendi rive vandredi. Wikenn yo, si w pa sekirite, si w p ap travay nan sekirite oubyen nan gouvènman, ou pa ka soti. Ou pa ka soti deyò. E m pwofite di nou, nou menm isit, si w soti, y ap fè w peye 1000 dola. Y ap fè w peye 1000 dola peyi a, oubyen ou pran 1 an prizon. 1000 dola oubyen 1 an prizon, youn o chwa. Se konsa sa ye pou bò isit. Se 1000 dola oubyen 1 an prizon. Wi. Pi devan. Stop in there. Men, touche yon kadè. Touche yon fwa. Ok, thank you. Se konsa sa ye. Se konsa sa ye. Father Hank coming up next on the Genuine Sound, the Kairi FM broadcasting from 42 Independence Street, Roseau, Dominica. Good morning. Thank you. Goodbye. Wè, m ap kontinye pale avè nou toujou. M t ap peye machin. M t ap peye machin, m t ap desann. M konnen se yon bagay konsa li ye. M t ap peye machin, m t ap desann. M t ap desann, m te peye machin. M t ap desann. Awa! M t ap peye machin, m t ap desann. Chaba! You good? Morning. M ap peye machin, m t ap desann. Sa vle di kounye a m rive nan baz. Nou wè nan videyo nou te lage ya, nou te wè mwen menm, Wachino, epi Blan. Kounye a m ap fè nou wè figi Blan, m ap fè nou wè figi Wachino. M ap lage kamera nan men nèg yo, nèg yo pale. Men Blan. Epi nou gon trè lontan tou, nou gon bagay pou, nou gon lòbèy pou nou pete. Nou gon lòbèy pou nou pete de videyo. Bagay komedyen, m ap kenbe bagay mwen nan kè m. M wè nou pa vle abòne. M ap pase nou Wachino, Wachino va pase nou Blan. Hello, bonjou. Se Wachino Excelus. Felisite kòlèg mwen Benito ki pase m telefòn nan pou m salye nou jounen jodi an la. Se kòlèg nou, nou travay ansanm pou tout aktivite nou ansanm. Se jis ke nou pral refere nou avèk yon lòt kòlèg pa nou pou li di nou plis detay sou bagay yo. Bonjou, bonjou, bonjou pèp la, bonjou. Mwen swete nou tout anfòm nan non Jezi. Trè byento nou gen pou n eklate trè byento. E m panse avèk Jezi tout bagay ap posib. E se tout sa m t ap di avèk nou. E ret branche, nou gen pou n retounen. Se tou. Mister Fish. Dakò, se jan n sot tande a. Se de òm sa yo. Se de mesye sa yo ki kòmanse, nou kòmanse panse. Nou gen lòbèy nou pral fè. E bèl lòbèy, n a rive. Men n ap tann sipò. San ou menm nou p ap ka reyalize rèv nou. Se sèlman abòne a paj YouTube la, ale sou ti klòch la, peze pou ka jwenn tout videyo nou lage yo. Konsa, w ap ban nou fòs pou nou travay plis. Dakò? Babay tout moun. Se Benny Pezza, ansanm a Estafa. Dakò?